Jodi a mwen gen yon bon nouvèl pou m ba nou. Pandan pou sa, pou mwen kòm. Hey GFM! Ok. Kounye a la, mwen ap fè manje. Ok. So, m ap fè sòs pwa blan, legim. Ban m montre nou legim mwen. Nou pa ka wè. But it's okay. It's okay. And then, m ap fè legim, diri blan, sòs pwa blan. Guys, I don't wanna cry. I don't wanna cry. But guys, m gen bon nouvèl pou nou. Pa skip videyo an. Pa skip videyo an. Keep on watching, n ap wè bon nouvèl la, ok? Just rete gade videyo an. M konnen nou. Scream for mommy! Jian ap di konsa like, she's crazy. Anyways guys, m ap fin fè manje la pou m ka benyen, paske m gen yon apwentman doktè ke m prale. Nou sonje la, ki videyo? M pa ka di last videyo, non? Ki videyo? M pa sonje ki videyo. Nou sonje dènyèman mwen te fè yon videyo kote ke mwen t ap di nou ke mwen gen yon anba ti vant fè mal ki toujou ap fè mal. So, mwen te al fè tès san, mwen fè sonografi, tout bagay sa yo. Jodi a la m pral konnen what's going on. Si m vrèman gen pwoblèm, tout sa. Ok? So yeah guys! Just ret gade videyo avèk mwen, n ap wè bon nouvèl la nan videyo sa, but se nan fen videyo a, ok? Yeah. Pa bliye abone avèk chanèl la. Mwen renmen nou anpil. N ap wè talè. Ok guys, so mwen nan wout la pou mwen ale kay doktè an. Shit, guys, m tèlman pa gen tan devan m, m jis pap pap. Paske m pa menm gen tan ranje tèt mwen menm. So e lè m retounen m pral ranje tèt mwen. M pa gen tan. So, yeah. M prale kay doktè an, m pral konnen, m late, apwentman m se a 3 zè, li 3 zè la, li 2 zè 59 la kounye a. So li manke yon minit pou l 3 zè, e GPS la di m ap rive a 3 zè 12. M konn kote pou m ale, men m te mete GPS la pou l te ka ban mwen yon, pou l te vrèman ban mwen yon ide kilè m ap rive. So yeah, I guess, lè m fini avèk tout bagay kay doktè a, m ap fè nou konnen, ok? Ok guys, mwen gentan sot wè avèk doktè a, m pa t, se yon bagay ke m t ap fè trè prese, m pa t gentan rekòde pou nou lè m te kay doktè a. But yeah, m gentan soti nan randevou an, tout bagay ok, okontrè, mwen gen yon lòt randevou ankò. So, tout bagay ok, yo pa wè anyen ke m genyen. So, e kounya la, nou wè mwen gen balloons ansanm avèk mwen, mwen sot pase nan Dollar Tree an, la m sot achte balloons. So, yo pa t vrèman te gen opsyon ke m te bezwen yo, sa yo, yo genyen yo, se like blan avèk purple yo te gen. Yeah, blan mov. So, yeah. Kounya la m prale yon kote la, guys. M pral fè yon moun yon sipriz. Nou sonje m te di nou ke m gen yon gwo gwo sipriz pou nou. M panse ke m pral fè nou yon sipriz. Kote ke m pral gen yon kote. Ok? Bon, n ap gen chans pou nou wè tout bagay nan videyo a, guys. And, yeah, pa bliye like videyo sa. Epi tou pa bliye pou nou abone avèk chanèl la. E kòmante. Epi fè m konnen si nou renmen sipriz lan lè nou wè. Anyways, guys. M te bezwen achte flè, but pa gen flè kote m te soti an, pa gen fresh flowers. Gen like flè ki fake flè, ok? Men m te bezwen flè ki like fresh, men pa t gen kote m te ale an. So yeah, guys. M gen sèlman balloons yo, which is okay. Ok? Ok. Alright guys, so m ap wè avè nou talè. Èske nou prè? Èske nou prè pou sipriz la? Geng geng! Gad fòs manman m! Guys, m ap prezante nou sista m, Jini, ok, men manman m, Fijeni. Gad fòs manman m, gad fòs manman m. Manman ban m ti souri pitit li la, wi. Guys, yo vini, Biden! Se ou l ye, Joe Biden, nouvèl pull-up sou an bèf. Guys. Mwen di si l wè Joe Biden l ap ba l yon ti bo. L ap bo l. Guys, nou kontan, nou pral antre la, nou fatige, kounya n ap antre nan kay la la. Kounya la, nou pral wè, ou konnen premye fwa nou pral antre lakay la, premye fwa, you know. Nou pral wè reyaksyon moun yo. Ann antre nan pòt la ouvè, wi. Oh, fò m antre anvan nou pou m pran reyaksyon nou. Yo pa vini avèk anyen, guys. Yo vini avèk ti valiz yo sèlman. Sa k tonbe la ankò? Wè manman, bon ti valiz manman, ti valiz li tou piti. Sè m nan tou, ti valiz. Ebyen, lè w se dyaspora, ou voyaje an dyaspora. Ou voyaje an dyaspora. Ti valiz. Ok. Oh. Byenveni. Timoun yo, wi. Y ap dòmi. Men, mwen jan m te imajine bagay la, konsa l ye. Ok guys, so kounya la, m pa konnen kiyès ki pral manje nan yo paske mwen menm li ta, li ta wi guys. Paske nou gentan manje deja, nou te pase kay yon sè m ki Fort Lauderdale. So kounya nou ateri la guys, ok? So, n ap fè yon ti poz videyo a epi nou pral ap kontinye paske m gen pou m al dòmi paske m gen pou m al travay tou. Ok guys, so moun yo ap manje la epi lè yo fini yo pral benyen pou y al dòmi. Mwen menm la, m pral dòmi sou la wi. Se yon ti rès manje m jwenn youn nan timoun mwen yo kite la, m pa vle jete l. M chofe l la, m pral manje apre sa pou m al dòmi. So, men yo la sou tab la, l ap frape, ap desann. Gad manman m non zo. Plèk plèk. Yeah guys, so, demen maten, m te montre nou kisa, ki manje m fè pou yo. So, m te fè legim, sòs pwa blan, diri blan. So, yeah. Ok, guys. Ginny vin nan Walmart, guys. Premye fwa Ginny vin nan Walmart. Mache, m ap pran lèv yo. Mezanmi. Ban mwen, vire, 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 ban mwen figi w. Walmart li ye, tonton. Manm, manm dè. Oh, la mwen fè. So, videyo m ap fè a. Oh, go ahead, go ahead. Go ahead. No problem. Men Walmart, wi. Wi. Men Walmart, wi, Ginny. M di wè mwen tou lèd. Wi. Guys, mennen moun yo nan Walmart. Kot bonbon an? Ale non, pran l non. Eli, w ap pran? Mwen m bezwen bagay dous. Sa w bezwen an? Ou pa Ayiti la non, baz. Ou pa jwenn bonbon. E pa, ou pa jwenn li. Mwen m ap mande bonbon ki Ayiti, guys. Gen bonbon ki pa gen yo la. Men Diane, Diane avè m, di ou sove. N ap resi ak grenmen makèt konsa, kote ou wè l ye la. Ok, si nou bezwen bagay al pran l tande. Li mete nan kòbèy la. Ok, m ap montre moun yo shopping. Ha? Wi, w ap triye sa w vle an. Ou pa wè, moun jan ap fè. Mennen moun yo nan makèt, guys. Premye fwa moun yo vin nan makèt. Men yo la ap chèche, ap dèyè sitwon. Manmi Yannick la tou, l ap chache, l ap fè afè pa l. Baby Gian avè m la. Baby. Oh, moun yo isit. Moun yo isit, guys. Yo ateri. Joe Biden. Se ou ye, Joe Biden. Pral pull up sou ou an pèt. Non, pa mete sitwon ansanm, non. Pran chache apa. Vre, kana m ye m pa tou. Epi w a fè l klè. Non? M ap fè videyo, wi, baz. M pa konnen ti tèt YouTube m ap jere, papa. Monchè, chwazi youn. Chwazi youn. Nou gen jenjanm lakay la, nou ta fè yon ti te jenjanm? Men la. Bravo, ou ka pran? Chache pou pran. Pou mete. W ap fè l, Jimmy? E pa sa non? Asparagus, wi. M te jete l, wi. M anvi manje pou mwen kou, paske moun yo jan moun ap degiste bagay sa. E si w pa renmen l? Renmen yon sèl pake a, si m pa renmen l. Men nan chache. Ou pa renmen l, ale gou, wi. Non, ou konn kijan pou fè l, ou fè l avèk yon, o sa gwo. Ti piti a pi bon. Sa gwo, men ti piti a pi fre pase l. Wi, bon ti pwa enkoni. Pwa kann? E pa pwa, e pwa, e pa pwa. Pwa, lè w ap rache yo, rache, e pa pwa pou kale non. Sa ye. Sa n bezwen ankò? Lè nou pou bay navè a, ou te konn navè pou ji a? Gen, m kwè m pa gen piman dous lakay la. Anben pran non, al pran. An? Oh, pou met sa a, deja. Bon? An? Men non, kote l fè la? Men la, afè l l ap chèche la. An? Piman vèt sa pa bon? Oh, men, kote m te wè piman vèt? Sa yo bon. Sa yo bon. Sa yo bon, piman vèt sa. Tout ti bagay Jimmy bezwen manje, guys, l ap pran yo. Tout ti, tout ti. An? Oh. Ou jwenn li? Hey guys, nou fèk soti nan club la. M te mennen li nan pwogram pou premye fwa. M konnen nou, nou pral di konsa, oh, poukisa e nan sa ou la, ou mennen timoun nan. Jodi a e te 18 me, m pa t ale nan Miami paske li twò lwen m e m pa t prepare pou sa. Ane k ap vini m prale wi. So, nou te ale nan yon ti kote ki bò lakay la. Nou pral pran ti plezi. So, sa te vrèman cho. Mwen te pran ti plezi nou. Yeah, m te di konsa m t ap fè yon vlog pou m te montre nou depi kijan m t ap prepare m bagay sa yo, but m te vin pa t fè l ankò, rezon an e paske m te prese, m te prese pou m fè l, m te prese pou m te abiye, paske m te an reta, e sa fè m pa t fè videyo a. Eskize m. Kounye a la, nou vini, nou grangou, nou tankou se moun ki te nan chèn. Bon, timoun yo te bezwen pou n al manje, but m di a, m al lakay mwen paske nou konnen ke nou gen manje lakay la. Servez-moi fourchette. M al manje. Pale? Ok. Thank you. Mèsi. M al manje di, lè sa yo. 3 è di maten, m te nan kay. Mesye, nou pran plezi Jimmy. Ou pa di wi vre. E pa se yo te chita? Oh, menm si chita, m ap pran plezi m tou. Nan gade moun yo. Chita l te chita wi. Li ap gade nou k ap danse. Non, m danse pou kòb mwen an. Oh. W ap mande si m danse. Bon, si m te wè w mwen, e pa danse m t ap danse. E pa danse m t ap danse. Tèlman w danse. Ou tou danse pou kòb mwen an tou, paske m t ap danse. Jimmy menm chita la. L ap gade m. Tout moun anndan. Mezanmi, mwen menm se. Oh, yo. Wè, wè, wè. Nan kè yo gen pou yo di konsa, timoun sa fèk vini, li pa danse, li pa sesi. Non, ou gen dwa. E kontwole, pa kontwole, kontwòl la. Ou te gen dwa fatige tou. Non, m pa t fatige non. M jis te anvi vibe konsa. M pa vle gwòs byen, m poze m ap gade. Ah. Ou sonje lè m te pati avè w Ayiti an, ou te al bwè, ou sou e vomi sèlman? Mezanmi. Jou sa, jou sa e pa de vomi non. Lè sa m pap janm bliye. L ap di Junie sou. An di Junie sou. Li di, bon m di nou m pa sou. M te fè m t ap voye lè sa mwen epi m te manje yon fèy. Yon legim fèy. E pa de fèy non. W ale. Sa w te bwè konsa a? Nou te soti avèk ki moun? Oh, mwen ak nou te soti. Ou pa t bwè anpil bagay konsa non, Junie. Nou te ale nan Kingdom. Wi, nou t al nan Kingdom. Ou konnen, m fin manje pizza, epi m ap bwè. M melanje byè a, m ap bwè wiski m nan byè. M di Junie ou sou wi. E m te gentan di sa, m te gentan di w wè w vini la fò m sou. M te gentan di sa wi. Junie di bon m di w m pa sou. Epi w tande yon lòt lè w tande vomi. Mezanmi, jou sa, se te katastwòf. Monchè, ti diri sa te gou wi konpè. Tout bagay yo gou wi. Wi. M ap manje guys. M ap pran guys. Talè na di m pa ofri nou. Ok guys, sa se nan demen si Dye ve, ok? Kòm nou deja konnen ke m kòmanse bliye kijan pou m vlog. So, m konn fè videyo a la m bliye fèmen l, oubyen tou m pa kontinye vlog lan. So, yeah. Mèsi anpil paske w ta gade videyo sa. Pa bliye pou abone avèk chanèl la avan w ale. Envite yon fanmi zanmi pou abone. Kite yon like, kite yon kòmantè, epi yeah. Mèsi paske w te pran tan w gade videyo a. Jan nou ka wè an, mwen vrèman kontan paske mwen te vrèman bezwen ke moun yo te vini. Excuse me, m te vrèman bezwen moun yo te vini paske yo t ap pede apwouve lòt moun. Chak lè m wè moun ap gen yon lòt moun k ap vini, so m te vrèman tris paske m konnen ke m t ap tann yo. Ok? So, yo vrèman la e yeah, mèsi anpil. Paske n t ap gade, m ap wè nou nan yon lòt ti videyo. Bye!.